Bonjour mes amours, se Barbara Lopil Glossa Dance ki tounen lakay nou. So, m te vle make sure ke nou byen aprann les mouvements ke m te ba nou yo. So, comme vous avez vu là, mes pieds sont, les talons de mes pieds se rencontrent l'un à l'autre. Et comme vous avez vu, mes jambes ont bien tendues et les genoux flexibles. Comme vous avez vu là, le genou de la droite ça va vers la droite, le gauche aussi vers la gauche. Et comme kapab se premye fwa n ap fè l, il va falloir que vous ayez de la patience parce que c'est pas d'un coup, tout d'un coup que n ap fè l. Donk, e le premye fwa ke n ap kòmanse, la première fois, donc vous allez commencer tout petit, vous l'ouvrez tout petit, tout petit, jusqu'à ce que vous vous sentez à l'aise et ça peut prendre, et ça peut ouvrir très large. Donc, il va falloir que vous commencez très, très petit, donc jusqu'à ce que après vous vous sentez dans votre peau, vous vous sentez à l'aise et alors vous pouvez l'ouvrir très large. Comme vous avez vu là, mes pieds sont vraiment droits, vous avez vu là, et il n'y a pas de cadence, je me sens à l'aise. Et aussi les talons de mes pieds, ça se rencontre. Vous avez vu, il n'y a pas d'espace. Est-ce que vous avez vu? Je veux que tu fasses et vous fassiez ce que je dis. Di m zanmi m, èske nou santi n alèz? M vle nou fè sa ke m ap montre nou an. Donk, nou fè l, nou pran le tan, pran le soin pou ke nou byen fè ke sa m ap montre nou an. Ok? Pran san nou, epi mete yon bagay nan pye nou ki ok. Pour les débutantes, vous avez vu comment je me suis assise et m ouvri pye m a yon lajè ke m santi m byen. Donk, m pa pou ouvè l twò laj pou moun ki fèk ap kòmanse, il va falloir que m mete l nan yon nivo ke tout moun kapab. So, m ouvè pye m konsa, e jan n ap wè pwent pye m, n ap wè sa vrèman byen pwentu. Nou sipoze pwente pye yo. So, pwente, pwentu pye nou. Ok, talè m ap montre nou. Donk la nan foto an, m te vle ke pran foto avan, afen ke m montre nou kòman pye m trè pwentu. Comme vous avez vu, je m'assieds je m'assieds comme je me sens bien. Alors, n ap fè l konsa, n ap chita yon fason ke nou santi n alèz, nou santi n ok. So, m vle pandan ke n ap gade videyo an, nou eseye fè l, fè ke sa m ap di an avèk. Et encore, n ap wè ke lè ke m fin ouvè pye m, lè m fin ouvè pye m, nou wè ke m pran men goch lan, m voye l yon bò, m kenbe yon bò kòt mwen ansanm avèk li, epi men dwat lan, li ale vè pye goch lan. E ou tou kouche tèt ou. So, gen moun ki pa ka fin rive touche jenou l, tèt li ansanm avèk jenou l, men w ap fè l jan w kapab jiskaske w fin rive touche ansanm avèk li. Toujou kite, mezanmi, pwent pye nou vrèman pwentu. Ok? Kite pwent pye nou pwentu. Ok, mes bébés, menm jan m sot fè l vè la goch, m fè de menm pou vè la dwat. M pran men dwat lan, m voye l vè la goch, epi m pran men goch lan, m voye l sou pye dwat mwen. Epi tou, toujou bat pou jenou, tèt ou rankontre ansanm ak jenou, e pye w byen pwentu, jan w wè pye m pwentu an, pye w byen pwentu. Èske nou wè kijan ke m fè l? Pye nou byen pwentu. So, m ap mete yon ti bout. Et après, comme vous avez vu, m just glise par devant. E w ap wè la, pye m pa pwentu, men yo tendu. Donk, yo tendu, m fè pye m yo fè kankou yon kouwòn. Ok? Flexing, li pa pwentu. Ok, m glise vè devan pou nou menm ki fèk ap kòmanse, w ap kòmanse pa glise vè devan. Tou piti. Et maintenant, vous avez vu, mes pieds là, ils sont tendus. Ok? E nou wè, m kouche. M pa fin rive atè nèt, paske pou moun ki fèk ap kòmanse yo, fò m kòmanse konsa, m pa oblije montre m atè nèt. M konnen ke m ka fè l, so si m ap montre nou, nou poko ka fè l, m pa oblije kouche plat atè. Men kòman nou wè, kòman ke m ye, pye m toujou ouvri, tendu, e mwen kouche vè atè. Pati sa, so pye nou konsa. N ap mete pye nou yon fason pou nou gen ekilib, ok? Ou menm ki fèk kòmanse, ou ka kòmanse konsa, jiskaske ou fè konsa, jiskaske ou fè konsa. So, w ap mete l yon fason pou ka gen ekilib. Men make sure ke talon yo rankontre e. jenou yo ale, jenou goch la.